mi mamá me viene a invitar. Y yo quiero. Hello, hello, tout bèl fanatik EJM Family yo, byenveni sou chanèl nou an. Jodi a, si nou wè m parèt tou fle, tou flam, akonpanye avèk yon bèl prens charman, ebyen, nou pote yon bagay pou ou. A mí me llamo. Avan tout bagay, mes amours, pa bliye mete Bondye an premye, paske san Bondye nou pa ka fè anyen ki bon. Bondye dabò nan tout bagay avan tout choz. Ok! Byenveni a ou menm ki deja fè pati de EJM Family e byenveni avèk ou menm ki pral apèn tonbe sou chanèl sa, ki pral wè videyo sa ke mwen fè avèk prens mwen an. Pa bliye abone, pataje epi kite yon kòmantè si ou ta renmen wè prens lan nan plis videyo. Jan nou ka wè tit la, ebyen wi mes amours, jodi a mwen deside teste kreyòl prens mwen an. Papa. Ok, mwen deside teste kreyòl prens mwen an. Avan m kòmanse, mwen pral mande l pou l prezante tèt li. Papi, ¿cómo te llamas? Brian. Ok, jan nou tande a, li rele Brian. Jodi a la, mwen vin teste kreyòl li paske chak tan m ap pale kreyòl avè l, li toujou di m zòrèy li ap fè l mal. E mwen sispèk li konprann kreyòl menm lè l pa pale l. Ebyen, mwen chwazi 10, 10, 10, 10, 10 mo pou m poze l an kreyòl epi li menm pou l reponn mwen an espanyòl pou l di m kisa yo siyifi. ¿Estás lista? Listo? Ya. Ebyen li di li prè. Premye, premye, premye pawòl la, ¿qué significa pòt? ¿Qué significa pòt, papi? Puerta. Habla fuerte. Puerta. Eso! Li pran youn. Ok. Dezyèm nan, ¿qué significa bo? Me sale la lengua y a la boca. Oh, m pa t mande w pou tout moun sa yo non, mezanmi. Si nou tande sa l di a, kite yon kòmantè. Li pran de. ¿Qué significa chita? Siéntate con mi amor. M pa mande l pou tout pawòl sa yo, mezanmi. Si nou tande, kòmante. ¿Qué significa kouri? Corre. Besa y corre. Bravo, li reponn. Mamá, kat. Mamá, mamá, yo dije besar, correr. Pero te digo que significa kouri. Ok, li reponn li. E senkyèm nan, ¿qué significa? Yo dije besar, correr. Pero te digo que significa kouri. Ok, li reponn li. E senkyèm nan, ¿qué significa kanpe? Parar, kanpe. ¿Qué? Parar, kanpe. Li reponn senkyèm nan, bravo! Mete etwal, mete kè pou li. Sizyèm nan, ¿qué significa machin? Auto. Li pale kreyòl. Ok. Un ejemplo. Si digo a tu papá, papi, bo m. ¿Qué significa bo m, papi? Bo m, mi amor. ¿Qué significa? Besar a la boca y a la lengua. Eso nomás, ahí nomás, ahí nomás. Ok. ¿Qué significa, qué significa, qué significa dlo? Agua. Eso! ¿Qué significa kle? Llave. Bravo! E ¿qué significa limyè? La luz. Eso! Onzyèm nan, m te di 10, m santi m gentan, m pa konn si m gentan nan onzyèm. Dènye a, m bezwen fè ansanm avè l la, nan sa, nan tout mo m te chwazi yo. ¿Qué significa tab? Tab. Tab. Bon. ¿Qué significa tab? Mesa. Eso! Bravo! La, mwen wè pitit mwen an pale kreyòl. Ok, m ap kontinye ba l kèk pawòl toujou pou mwen si l ap ka reponn li. Se manje m t ap ba li. M tou di bon m eseye l nan kreyòl la. Ok. Que significa? Mama. Si. Siéntate. Que significa bekàn? Bicicleta. Eso! Que significa? Que significa zòrèy? Eso no se hace. Que significa zòrèy? Habla, papi. Que significa zòrèy? Oreja. Eso! Ebyen, mes amours, li prèske konnen tout bagay. Ok? Kòm nou ka wè, li reponn tout kesyon yo. Si nou ta renmen wè l. Ah, yo dije empezar con él. Pero te digo que significa kouri. Ok, li reponn li. E, senkyèm nan, que significa kanpe? Parar, cope. Ke? Parar, cope. Li reponn senkyèm nan, bravo! Mete etwal, mete kè pou li. Sizyèm nan, que significa machin? Auto. Li pale kreyòl. Ok. Un ejemplo. Si digo a tu papá, papi, bom. Que significa bom, papi? Bom, mi amor. Que significa? Besar a la boca y a la lengua. Eso nomás, ahí nomás, ahí nomás. Ok. Que significa, que significa, que significa dlo? Agua. Eso! Que significa kle? Llave. Bravo! E que significa limyè? La luz. Eso! Onzyèm nan, m te di 10, m santi m gentan, m pa konn si m gentan nan onzyèm. Dènye a m bezwen fè ansanm avè l la, nan sa, nan tout mo m te chwazi yo, que significa tab? Tab. Tab. Bon. Que significa tab? Mesa. Eso! Bravo! La, mwen wè pitit mwen an pale kreyòl. Ok, m ap kontinye ba l kèk pawòl toujou pou mwen si l ap ka reponn li. Se manje m t ap ba li, m tou di bon m eseye l nan kreyòl la. Ok, que significa... Mama. Si, siéntate. Que significa bekàn? Bicicleta. Eso! Que significa? Que significa zòrèy? Eso no se hace. Que significa zòrèy? Habla, papi. Que significa zòrèy? Oreja. Eso! Ebyen, mes amours, li prèske konnen kay. Ok? Kòm nou ka wè, li reponn tout kesyon yo. Si nou ta renmen wè l. Ah, yo dije empezar con él. Pero te digo que significa kouri. Ok, li reponn li. E, senkyèm nan, que significa kanpe? Parar, cope. Ke? Parar, cope. Li reponn senkyèm nan, bravo! Mete etwal, mete kè pou li. Sizyèm nan, que significa machin? Auto. Li pale kreyòl. Ok. Un ejemplo. Si digo a tu papá, papi, bom. Que significa bom, papi? Bom, mi amor. Que significa? Besar a la boca y a la lengua. Eso nomás, ahí nomás, ahí nomás. Ok. Que significa, que significa, que significa dlo? Agua. Eso! Que significa kle? Llave. Bravo! E que significa limyè? La luz. Eso! onzyèm nan, m te di 10, m santi m gentan, m pa konn si m gentan nan onzyèm. Dènye a m bezwen fè ansanm avè l la, nan sa, nan tout mo m te chwazi yo. Que significa table? Table. Table. Que significa table? Mesa. Eso! Bravo! La, mwen wè pitit mwen an pale kreyòl. Ok, m ap kontinye ba l kèk pawòl toujou pou mwen si l ap ka reponn li. Se manje m t ap ba li, m tou di bon m eseye l nan kreyòl la. Ok, que significa... Mama. Si, siéntate. Que significa bekàn? Bicicleta. Eso! Que significa? Que significa zòrèy? Eso no se hace. Que significa zòrèy? Habla, papi. Que significa zòrèy? Oreja. Eso! Ebyen, mes amours, li prèske konnen tout bagay. Ok? Kòm nou ka wè, li reponn tout kesyon yo. Si nou ta renmen wè l. Adios. Todavía no. Si nou ta renmen wè Prince nan nan yon lòt videyo, kite yon kòmantè. Epi pa bliye ekri pawòl, mo, fraz nou ta renmen pou l di pou nou yo an kreyòl. Dènye mo m pral di pou m tèmine videyo a, m pral mande l kisa l siyifi, pou l ka di, que significa m ale? Me voy. Eso! Entonces, nos vamos! Ciao! Bájate. Ciao mes amours, se ti videyo sa mwen te pote pou nou ansanm avèk bèl prens chaman m nan ki se Brian. Pa bliye abone, pataje, like epi kite yon kòmantè pou prens lan si nou ta renmen wè plis videyo de li. Paske m sispèk li pale anpil kreyòl men li konprann anpil kreyòl li pa vle pale l. Papi, puedes hablar créole? Bonjour, comment ça va? Muy bien. Ebyen se sèl ti mo sa yo l ka di an kreyòl, men li konprann kreyòl. Jan m di nou mes amours, kite yon kòmantè, kite yon fraz si toutfwa nou ta renmen konnen plis de Prens Charmant ki se Brian. Bondye avèk nou, rete nan lapè Bondye, nan lanmou Bondye, n ap kwaze yon lòt fwa nan yon lòt videyo. EGM Family renmen nou anpil, beso beso, Que mi mamá me viene a invitar. Y yo puedo hablar en español y en creol. Mi papá sí, y mi mamá sí. Y la Benji no quiere. Porque la Benji no quiere, porque la Benji no tampoco no quiere manejar, porque es niña. Lo que pasa es que yo soy niño. Ah, eso. Pero tú tienes que hablar creol. Porque ya soy crecí y no van a hacer eso porque ustedes son plompitas. Mamá, mamá, ¿de qué estamos hablando? ¿De mi novio o de la Benji? De mi novia. Mes amours, bye bye.